Sa k pral. E se dat m ap tann manman m la, li pa janm vini. M genlè prale. M fè sakrifis yo, m pa dòmi non menn, m bat nay menn pou m al nan egzamen an. Oh non, m konnen m ap bon baz. Non, ou goumen anpil, w ap bon. Monchè, m ap ret tann rezilta menn, paske yo baz, m ap ba w manti menn. Ou wè m, m fin piti nèt menn. Ou pa menm, ou pa dòmi, w ap kraze bèt ou. Menm manje m pa gen tan pou m manje non. Ap kenbe, kenbe la menm. Lè m kraze bèt nou, kòmsi m pa t kraze bèt nou. Sa k pral. This one right here is for all the ladies. Oh, gade l. Kòman w ye? M anfòm wi. Depi aprè mal la, kòman m pa ka jwenn ou? Semèn pase a? Wi. M pa t la non woy, m te jwenn fich wi, m t al konpoze. Oh, sa w ap fè la? M ap pati, manman m ap tann wi. M ap tann yon kòb nan men l pou m ka al pran rezilta a. Oh, yo di m egzamen filo a te fasil wi. Woy, kiyès ki di w sa? Yon zanmi m ki t al nan egzamen an te di m li fasil, men premye kesyon sèlman pa fè. E pa vre. Egzamen filo konn fasil, li byen konpoze, byen fasil. Li pa fasil. Premye kesyon pa fè sèlman. Premye kesyon, sa l te ye la? Te di m quel est le père de la philosophie. Woy! E sa l pa konnen epi l di egzamen an fasil la? M te di l Christophe. Se filozofi wi, epi l di Christophe la. Se pa sa l ye non, mwen m te fè l, si m te fè l manman m t ap kale m wi. Tout sa m pa fè nan egzamen an manman m ap kale m. Bondye fè m byen fè l, e sa k fè m mete m bèl konsa pou m ka al pran rezilta wi. Sa l te ye? Jean-Jacques Dessalines wi. Wi, sa l te ye wi. E sa l pa mete a? M a di l sa. E menm jan tou ti zanmi m nan, sa w konn wè avè m nan wi. Li di konsa gon on kesyon dwòl yo te ba l nan egzamen an li pa ka fè l. Premye kesyon an wi. Sa l te ankò? Ah wi. Oh. Quels sont les produits première nécessité wi. Ah, sa l pa fè? Non, Sa k pi fasil la wi. Ou te fè l? Oh, pa fè l, si m pa fè l manman m t ap bat mwen wi. E sa m konnen manman nou menm jan, l ap kale nou vre. Ki ta po yo wi. Wi! Sa l ye? Kraze, papa, dat sa yo pa fè. Sa yo pa ka fè. Oh, yo, manman m t ap byen fèt kale l wi. Wont pou li. Chak lè mennaj li ap vin wè l lakay la, e sa yo l toujou di pote pou li wi. Babekyou. Epi tou l toujou ap rele voye papa pou li, l pa mete l nan egzamen an. Tifi sa sòt vre, l Ebyen merite kote moun baton. mwen prale devan la, ebyen m ale wi. Ebyen ale non cheri, n ap pale tande. Ou tande? Mache vit wi. Wi. Ti Bibi, sa w panse? Depi w tande medam y ap pale de Jean-Jacques Dessalines, siman se de filozofi kreyòl y ap pale. Filozofi kreyòl, mwen m pa nan bagay limena sa yo frè, limena koulè krache sa yo. Yo gen dwa sòt menm jan wi frè, m pa p pran poul sou yo mwen menm baz. M ale m konpoze ak fòs mwen. Ti Bibi, an palan de sa, pou kesyon sa nan egzamen an, kisa w te mete pou pwodui premye nesesite yo? Pwodui premye nesesite yo? Yo, m tiye yo baz. M pa kite espas vid. Oh oh! Wi m pa m pral wè ane a si ministè a pap banm kado yo di. Sa w te mete menm frè m? Oh pwodui premye nesesite yo. Yo mete siman, mete sab, mete dlo, mete savon, mete likid tout bagay wi frè. W ap loreya wi. Oh pa loreya baz m konn travay wi baz. Yo m wè frè a la baz. M wè misye ap bat bèk li, misye genlè yon etidyan li ye. Wi ou kapab mande l. Sitwayen, sa gen la? Anfòm ou gon pwoblèm kay do? Wi, ou konnen nou se ti jèn, nou sot nan egzamen, nou kraze bèk nou anpil baz. Gen kèk bagay nou panse nou ka fè byen. Nou panse nou fè byen, nou gen dwa pa fè yo byen tou. Menm lè w ap bat bèt ou, ou gen dwa bat etap sa yo deja. Baz, e egzamen filo a, m ap poze kèlke kesyon pou w di nou si nou fè erè oubyen. Mon ami, m kite bagay sa lontan ok. Ki bagay ou kite deja? Sa w ap di m yo bagay filo, bagay sa yo. Oh, ba yon blag, m konn kite lekòl. M kite bagay sa yo lontan. M pa stad bagay sa yo ankò baz. Se NS6 m ap fè wi menn. NS6? Kòman NS6 la? Sa k NS6 la? Konn sa k NS6 menm? Kòman mwen fè NS4 ou fè NS6? Kòman sa? E NS6 m ap fè wi sitwayen. NS6? Kòman NS6 la? Omwen mwen fè NS4 ou menm ou fè NS6. Kòman? Ou konn sa l ye? Non. Premye ane inivèsite. Premye ane inivèsite. Omwen m fè NS4 ou pa. Ou okipe deranje m epi w ap bay menn. Ou nève m menn. Yo, m ale tande frè m.